istwa. Vanessa, mwen priye w an gras. Entènot yo k ap swiv emisyon, PDG a ki avèk nou nan estidyo a, Johnny k ap jere manèv teknik yo, yo ta byen renmen tande yon istwa sou lavi santimantal ou. Vanessa ap tande w, PDG ap tande w, Johnny ap tande w, entènot yo ap tande w. Vanessa, ann ale. Mwen sonje mwen t ap fè sizyèm ane e mwen te rete Pòtoprens, Dèlma 18. A moun ke mwen leve yo, se te moun Kanmari. Ok donk nan lè ke nou te vin pase vakans Kanmari, gen yon jenòm e ki t ap koze avè m e ke mwen menm mwen te arive tonbe pou jenòm nan tou e ke nou te arive renmen. Men se te vakans ke nou te vin pase, vakans an fen mwa desanm. Paske moun yo toujou fè tchaka, bagay sa yo nan janvye, bagay sa. Epi nou la, n ap dyaloge, m pa t gen telefòn paske nou te ase timoun, nou potko gen bagay sa yo. N ap wè sou kannal la, pataje de bèl moman, bagay sa yo. Epi, lè a vin rive pou mwen ale Pòtoprens. Donk, m pa gen nimewo moun sa. Li pa t gen kontak mwen tou. Nou te vrèman chagren paske nou ta pral separe. Lè mwen rive Pòtoprens, e se te pi, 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 pi gwo chagren ke m te gen, m te toujou ap kriye. Moun lakay mwen te konn ap poze kesyon, poukisa w ap kriye, sa k ap fè w mal? M pa t ka degaje kisa ki t ap fè m mal vrèman, men m te vrèman chagren akoz de jenòm nan sa. E ke pou konnya, m ap chèche lanmou ke m te gen, m ap di kot moun sa la m te gen lanmou pou li paske m twouve ke se te bagay bebe. Wi, bagay bebe. Donk, moun sa chak tan l ap pase devan je m jiska mentnan. M twouve sa biza. Men kounye, e, alò, m pa di ke m antre nan istwa w, men èske nou pa ka di se foli ki te pèmèt sa? Paske si kounye a, e si toutfwa w ta wè moun sa, jan w pale w p ap gen santiman pou li ankò. Egzakteman. Wi, se te yon foli. Se te yon foli. Lè sa a, ki laj ou te ka gen konsa? Sizyèm ane, 12 an, 13 an. Ay, timoun. Tèt chaje, sa vle di, tout lè pou n te rankontre, se te sou kanal la. Wi, depi yo wè m avè l, yo te toujou ap siveye m pou yo ban m baton, paske moun lakay lan te kenbe nou yon ti jan di. Ou konprann? Men, nou pa, mesye, nou pa di anpil bagay wi nan peyi sa. Men, sensèman, sensèman, se vre ke nou pa t gen ase laj, men, se te bèl bagay. Alò, nou te de timoun. Wi. Paske toutalè ou di jenòm. Alò. Se mwen ki pou di w. Pa egzanp, sa ke li, m pase de bèl moman avè l. Li konn pran kòb ban mwen nan boutik l al achte fresko pou mwen. Wè, wè nou menm gason. Bon, se te bèl, bèl. M p ap janm bliye sa. Dèfwa lè nou wè, nou di konsa, mesye gade eta nou te ye, mesye nou te timoun. Nou toujou ap pale de sa, men pa gen okenn santiman vrèman. Pou kounye a? M pa gen sa. Men nou konn ap ri retounen sou story an. Vanessa, se yon bèl istwa. Trè bèl istwa, byen ke mwen pa enimere li jan ke pou m ta fè l, men se te yon bèl istwa. M p ap janm bliye sa. Kòm.